Videyo jodi a nou pral pale w 7 fason pou w byen trete mennaj ou sitou lè w nan relasyon long distans. Rete gade videyo sa si ou menm ou nan relasyon long distans pou w kapab konnen kijan pou w trete mennaj ou pou l rete. Nimewo 1, toujou fè mennaj ou konnen w renmen l paske chak yon ti je t'aime ki soti nan bouch ou pou mennaj ou gen plis valè ke yon dyaman. Sitou ou menm ki nan relasyon long distans, se pa alo, kòman w ye, fòk ou pale de cheri doudou kòman w ye, pale avèk mennaj ou byen, sitou ou menm ki nan yon relasyon ki vrèman lwen avèk mennaj ou ki poko ansanm. Nimewo 2, pa janm di l bagay ou konnen ki ka fè l fache. Paske, yonn nan pi gwo erè yon moun ka fè nan yon relasyon, se lè ou bay opòtinite pou l fè mennaj ou souri nan moman ou ap fè li soufri. Sa vle di, souri mennaj ou depan de ou. Nimewo 3, toujou fè ti bo pou li lè nou rankontre, paske yon bizou siyifi anpil bagay, e li se youn nan prèv ki montre kòman ou te swaf li. E swaf sa li pap janm pase. Nimewo 4, lè ou chita oubyen kanpe ak mennaj ou, lòt bagay pa dwe enterese w. Paske yonn nan pi move fason pou w fè mennaj ou santi li blese, se lè ou montre li ke imaj li pa ase pou ou, w ap gade yon lòt moun. Nimewo 5, toujou bay mennaj ou yon ti non gate, bebe, papi, manmi, amou, bou, bebe m, choupit, chouchou, ma poupée, ma belle, mon beau. Paske nan lanmou, tout ti jès sa yo konte. Se yonn nan mwayen ki pwal montre w mennaj ou ke li gen valè nan zye ou. Sa pwal montre ke ou pran li pou sa k pi chè pou ou an. Nimewo 6, pa kite moun vin ba w tripotay pou gate relasyon nou. Paske, nan lanmou pa gen moun ki pafè. E pa gen moun ki pafè. Sa vle di, fòk ou toujou mete ou nan yon kondisyon pou w kwè nan tèt ou. E depi ou kwè nan tèt ou, w ap rive kwè nan mennaj ou. Lanmou mande anpil konfyans youn pou lòt. Nimewo 7, toujou rele l souvan, ekri l ti mesaj pou fè kè l kontan. Paske lanmou trè egoyis e li trè ensansyab. Li tankou yon flè, ou pa dwe janm pase yon jou pou ou pa wouze li. E chak ti erè ou fè se avantaj ou bay ak moun ki ta vle pran plas ou an. Lanmou mande kominikasyon. Pa janm ba l move karaktè paske mennaj ou dwe zanmi w, sè oubyen frè ou. Paske de moun ki renmen pa dwe gen aspè chen ak chat ditou nan relasyon. Antouka se tout komisyon sa yo mwen te pote pou nou, se tout konsèy sa yo pou anpil moun ki t ap mande m. Ebyen mwen te jwenn yon moun ki te ekri m prive ki te mande m anpil konsèy. Mwen te kontan pataje kèk konsèy avèk li, epi mwen te deside pataje konsèy sa avèk lemond antye. Ou menm k ap gade videyo sa ki blese nan lanmou e ki pa t konn kijan pou trete yon lanmou pou w jwenn lanmou an rete nan ou menm pou tout tan. Ebyen mwen swete w gade videyo sa e tande l, aplike konsèy mwen yo e pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi w, yon frè w, yon sè w osi, yon manman w oubyen papa w, pataje videyo sa avèk yo, pa kenbe l pou kont ou. Antouka se la m ap mete fen avèk videyo. Chanèl sa se chanèl konsèy epi nou bay konsèy sou sante, medikaman natirèl yo tou. Pa ezite poze nou kesyon, ekri nou nan kòmantè lan oubyen ale ekri nou sou rezo sosyo yo, ekri nou sou Instagram oubyen sou Doudoune Black Haitian oubyen sou Doudoune Beauty wap jwenn nou. Ekri nou sou Facebook oubyen ekri nou sou TikTok se menm non an Doudoune Black Haitian, Doudoune Black Haitian pou tout rezo sosyo yo. Map mete fen avèk videyo a la. Mwen swete nou enjoy ti videyo a, pa bliye ekri nan kòmantè a dim sa nou panse e ou menm si w gen yon bèl mesaj ou vle fè pase tou fè l pase nan kòmantè a, petèt yon lòt moun ta va wè l, li ta va fè kè l kontan si l te nan detrès. Se la map mete fen, bye n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy ti videyo sa.